Li te an aprèmidi paske se aprèmidi m te lekòl. Ah, ok. Dabitid, a kilè yo tèmine gwoup swa lan? 5 è? Gwoup swa la, wi. Ah, lè sa a, lè a potko chanje? Non. Donk, nan ki zòn yo pran w? Yo pran m nan zòn Dèlma, e pi wo televizyon ka e. Nasyonal lan? Wi. Ok. Lè yo pran w lan, e se nan machin yo te mete w? Non, sou yon moto paske mesye a pase devan m, li pase yon mouchwa nan vizaj mwen. Kounye a la m obsève, m di poukisa li fè sa. Men annapre m pa t santi m byen, zye m yo t ap brile m. Ok. Kounye a yon mesye parèt sou moto, li di m sa m gen, m di m pa santi m byen, èske l ka ede m? Epi li mete m dèyè moto a, apreprè m pa konn anyen ankò. Donk, li mete w dèyè moto a, epi yo ale avè w. Talè, talè. Se de bagay diferan. Donk, gon moun, yon premye moun ki pase mouchwa nan vizaj ou, apre sa l ale? Wi. Epi gon dezyèm ou al mande sèvis? Wi. Nan menm espas la, nan menm zòn nan? Nan pi wo toujou, lè w pral pase bò Sen Lwi Gonzag nan antre a. Èske yo te ansanm? Non. Non, m pa t wè yo ansanm. Li pa ka, li pa konnen. Li pa konnen. Petèt pwobableman se te premye a lan se te yon estrateji. Otomatikman zye l ap brile l. Zye l ap brile l, l ap mande sekou. Epi a moun l al mande sekou a, se pwobableman menm ekip la ankò, menm yo menm nan. Donk kounye a lè w vin monte moto sa a, èske zye w pa bande? Non, zye m pa bande. Zye w pa bande. Ki direksyon moto a te pran? M pa ka di w ki direksyon, paske l ap kouri fò epi m pa. Non, non, lè m di w ki direksyon, l fasil, paske si w te sou Dèlma, ou idantifye Televizyon Nasyonal, ou idantifye Sen Lwi Gonzag, moto ki vin pran w k al avè w lan, èske se sou Dèlma l antre, èske se Kafou Ayewopò l antre, e sa k fè m mande w direksyon an. Li fè direksyon pou soti nan 31 an. Ah, nan 31, ok. Se lè sa l ale. Donk, lè w rive kote y ap mete w lan, konbyen tan ou wè w ka pran konsa? Bon, si w ta fè yon ti imajinasyon, briyèvman, paske gen moun ki di, a, m gentan rive la apeprè se 5 minit, 10 minit an moto. Konbyen tan ou ka evalye l? Bon, apeprè li pran bon 15 minit yo, paske li t ap kouri fò. Ok. Moto a t ap kouri fò. Trè byen. Donk, lè w rive kounye a la, ou poko, ou pa gen anyen nan zye w, ou pa gen anyen k bare zye w, zye w pa bande. Lè m te rive nan kay la, yo te bare zye m. Lè w rive nan kay la, yo bare zye w. Wi, lè yo fin met bagay nan tèt yo yo menm, lè yo te fin kagoule figi yo epi yo te demare zye m. Ok. Nan yon premye tan, nan dan kay la, yo bare zye w. Wi. Nan yon segon tan, yo bare zye pa yo, yo libere zye w. Wi. Kilè yo pral kòmanse antre nan relasyon avè w? Depi le menm jou? Depi premye jou an? Wi, li te kòmanse fè nwa apeprè. Li te kòmanse ta wi, lè yo te kòmanse a. Se premye moun ki fè sa, se yon gwo gwo mesye, m pa wè vizaj li. Zye l toujou bande li menm? Wi. Lè l ap fè, lè l antre nan relasyon avè w? Wi, paske m t ap fè rèd, li te ban m kou. Li te ban m kou nan sen m, li te ban m kou nan figi m. Ok. Li te frape m fò. Men, depi lè ou antre nan zòn nan avè yo kote yo mete w lan, yo pa, kidnaping ou an se yon anlèvman seksyèl, li pa t gen rapò avèk ranson, yo pa t di si y ap rele paran pou mande kòb, yo pa t, bagay sa pa t pale? Wi, yo te mande m sa, men m te di m pa. An, yo te mande w kiyès pou w rele pou bay kòb pou ou? Wi. Ou menm ou di yo ke pa gen mwayen? Pa gen, m te di sa. M te di pa gen mwayen, epi anplis tou m pa t bay nimewo frè m nan tou paske l t apèn chanje sim. Ok. Donk, premye jou an, se yon sèl moun ki te kouche w? Non. Pi fò pase. Nan menm jou a e nan demen si Dye ve yo te lage m. Nan menm sware a. San prezèvatif? Wi. Bon, retounen bò madanm nan, PR, retounen bò madanm nan, an tèm de swivi. Kounye a, madanm, ki lè nou pral rann nou kont ke demwazèl lan atrape MST a? Samdi. Nan samdi? Samdi a. Samdi a? Sa e Jeskyo? Non, Fòs Rèf, sa Fòs Rèf nou travay. Se Fòs Rèf, Fòs Rèf. Sa Fòs Rèf nou travay, men yo di nou ke li gen fòt enfeksyon an, fò nou, fò yo refere mwen lopital, soti m soti la e lopital mwen pral ankò. Pou yo kapab, paske fò yo fè, fò yo ba li, yo gen konprime pou yo ba li, pou kapab ede l epi l pa ka akouche nenpòt ki jan tou. Ok. Paske fò yo refere m on lopital dirèkteman. Li pa ka akouche nenpòt ki jan. Gon yon seri de bagay nou pa vle, nou pa vle twò, twò pale, ou konprann? Gon yon seri de bagay nou pa vle twò pale, yo non sèlman yo gen jèm, yo gen jèm sida nan venn yo, yo gen sifilis tou. Wi, yo gen sifilis. Sa vle di se yon ekip moun ki fèt san fwa ni lwa. L atrape tou de? Wi, sa vle di, wi, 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 se rezilta paske nou menm nou chèche fè tout tès pou li. Epi, n ap salye yon gwo potorik gason ki se Cossy David. Cossy David, antanke yon gason, li ede nou nan tout swivi, tout bagay, paske li konnen ke nou, menm lè ou ekri Leta, Leta p ap okipe w. Se sa k fè se nou tout zanmi, moun ki konprann lit la, ki konprann batay n ap mennen an, ki mete ansanm avè nou pou nou avanse, pou n al lopital, pou n fè de transpò, paske se Bon Repo l rete. Ou wè yèswa se avè m li dòmi, pou m ka gentan rive la. Sa vle di batay la, se yon lit pou tout moun, n ap di tout moun, pa rete an silans, ann goumen kont vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi nan peyi a. Paske mwen menm, mwen, mwen, kounye a la, moun pa ka pale de afè sosyal paske se yon ministè k kraze. Sa a kraze, l elimine, m pa konn kote yo jwenn minis sa k vin kraze afè sosyal. Sa vle di ou pa gen èd nan Leta. Nou se yon òganizasyon a bi non likratif. Nou menm l ap lanse yon apèl bay tout moun paske nou pral gen akouchman, sa se pitit pa nou l ye. E nou pa ka vin fè yon bebe k apral fèt peye yon mal ke kidnapè yo fè. Paske li menm se yon inosan, se yon san inosan. Se tout moun ki pou mete men ansanm avèk nou pou ede nou travèse etap sa. Etap sa, paske se yon etap ki trè di. Pitit la pa gen manman, li pa gen pèsòn, se òganizasyon an l genyen. E wi, sou temwayaj enjenyè lan ki te di ke Ti Je ki t ap fimen bòz bò kote l lan, moun yo genlè konfonn Ti Je sa avèk Ti Je. Se yon timoun ki kapab gen apeprè 14 an, men zye l piti anpil, e mesye yo ki te kidnape an, yo rele l Ti Je, e se Ti Je sa l te fè ba li, pase l yon ti bòz. Paske misye pral mouri, yo te ba l pou l di dènye mo li. Donk, premyè fwa nan vi l li pral goute mariwana, bon, li pran, e se Ti Je sa ki te ba li, pa Ti Je e Kafou Fèy. Kòman mande w, madam, e ki lè n fè tès sa a? Samdi. Ah, ok. E pou sa li te tann osi lontan pou. Non, nou gen anpil tès, ou konprann? Deja? Wi, te make entè, chak yo fè li pa. Endetèmine? Wi, li endetèmine. Se sa k fè fò nou, nou gen lopital ke yo refere nou la pou yo fè tretman pou li. Ok. Samdi, nou toujou kontinye fè tès, nou toujou kontinye. Paske samdi an nan òganizasyon an, nou te gen yon gwo wonmble kote ke nou te fè, nou te gen yon klinik mobil, epi nou, Fòs Rèf travay ansanm avè nou, ekip Fòs Rèf la toujou desann nan kèlkanswa sa n ap fè, yo, pou yo kapab ede nou a teste moun yo, fè depistaj pou yo, nou ap, nou menm nou angaje nou nan yon batay. Dakò. Ou pa te endispoze pandan ou di m yon nonb de 13 ki fè, ki antre an relasyon avè w. Se kòman yo fè l la? Pa youn aprè lòt, youn fini, yo pa ba w, yo pa t ba w ti poz menm? Yo te bay poz wi, men m pa konn, m pa ka di w nan ki lè paske. Ok. E poz la an ki gwoup li te ye? Èske yon poz de gwoup de 5, yo fè l an 5? E nan moman relasyon poz la, konbyen, konbyen ki antre an relasyon avè w avan poz la? Lè m te fenk rive a, 5 te pase, epi nan granm maten, sa k te dòmi yo pase sou mwen. Alò, sa k te dòmi yo, kounye a, vini nan demen maten? Wi. Ok. Donk, madam, ou nan yon gwo konba la. Donk, konba pa w la, n ap mande èske ou gen ren sou plan ekonomik pou asistans sa a. Donk, w ap kite yon nimewo telefòn si gen dòt òganizasyon ki ta bezwen ba w bourad, ba w kout men nan batay sa a. Donk, priz an chaj akouchman an se sou kont òganizasyon an? Sou kont òganizasyon an. Se sa k fè nou vini la a, paske nou konnen gran boulva a. E se sa k fè depi l jou se sou gran boulva a nou leve. E n ap di Cossy David mèsi dèske l te ede nou bò kote Pierre Renel e pou te kapab fè nou pase nan gran boulva paske Cossy te wè nou nou ka febli e nou pa ka lage batay la. Se yon batay n ap mennen, se pa li sèlman. Nou plen lòt toujou. Nou menm, nou angaje batay la. N ap di tout moun ki vle ede nou, ya va rele nou nan 34 89 96 03. Kèlkeswa èd la, si moun nan se yon èd medikal ke l kapab ba nou, Wi, kèlkilanswa èd la. Paske pou akouchman l lan la, donk, kounye a gen lòt swivi ki ap fèt, swivi medikal pou konn kouman l ap akouche. Wi, pou nou konn ki jan, tout swivi sa yo m ap fè pou m konnen ki jan l ap akouche. L ap akouche, si se sezaryèn, si se sezaryèn, si se kouch nòmal, men nou pa konnen. Men nan ka pa l la, la, m pa konnen. Ka pa l la se ta sezaryèn. Èske ti bebe an pa afekte ka pa l lan? Non, depi se sezaryèn, ti bebe a p ap gen anyen. Ah, kèlkeswa fason, fòk se sezaryèn. Wi, se sezaryèn ki pou fèt. E li menm tou pou l kapab pran tretman yo. E 34 89 96 03. 34 89 96 03. 96 03. Ou gen yon mesaj ou ta renmen bay otorite yo? Paske pwobableman premye minis peyi an ap tande w, prezidan de la repiblik ap tande w, premyè dam ap tande w tou la. Minis fanm nan ap tande l tou. Minis kondisyon ak dwa fanm ap tande w egalman. Bon, nou menm mesaj nou ta renmen lanse, kòm nou tande minis kondisyon feminin nan, li di li menm li pa gen, se sa k fè nou pa pale de li paske m te tande l nan Karayib, li di li menm li vid, li pa gen anyen nan men l, e l di li menm se yon lwa sou plasaj li vin, li vin, l ap travay sou li. Sa vle di m pa bezwen lanse apèl bay yon minis ki gentan bay, men kisa l vin regle? Men mwen menm, m ap lanse yon apèl bay lemond antye. Donk ou pa voye mesaj pou minis fanm nan pou w pa vin preche dan le dezè? Non, paske m pa vin preche dan le dezè. M pa renmen voye boulèt, m pa renmen voye wòch nan lanmè, mwen menm paske se travay m ap travay. Li te gentan di l afebli deja, se pa lapèn pou m oblije pral al adrese l. E mwen menm m ap pale avèk peyi Dayiti, avèk moun ki gen konsyans. Men ka yo devan nou e m gen lòt ka toujou men sa a se yon ka ki pi resan, se yon ka ki gentan gen 9 mwa, demwazèl la gen 9 mwa. Alò, kounye a Guerrier, ou konprann poukisa nan jounal la detanzantan moun ap di nou tèl demwazèl t al nan kou l pa antre, tèl demwazèl t al bagay, sòti l pa antre a. E la a n ap konprann. Wi. Lè m di nou gen dè anlèvman k ap fèt nan peyi a, se anlèvman genyen ki a karaktè kriminèl, genyen gen dè sòselri ladann tou, genyen se anlèvman seksyèl. Wi. Ebyen nou menm antanke òganizasyon k ap batay, n ap di tout òganizasyon ki angaje nou nan batay la, leve kanpe sou de pye nou pou n batay e n ap di Leta ayisyen, li lè li tan pou nou rale yon souf nan peyi sa a. Nou pa kapab ankò. Lè w wè nou rive la a, se paske nou pa gen vwa ankò pou nou rele anmwe. E si nou pa t konn sa nou t ap fè a, fò n ta kouri antre anba yon kabann pou nou kache pou n ta pè. Men nou menm kòm se yon misyon nou te gentan, nou angaje nou ladan l, n ap di Leta ayisyen pran reskonsablite l pou jèn nan ka mache, epi moun k ap ame moun adwat agoch yo. A wi, a wi. Fon jan, fon jan pou nou, paske prefere nou te fè lekòl pwofesyonèl, nou te ede jèn nan avanse, devlope zòn yo, paske se sa yo nou bezwen anndan yon peyi. Paske gen yon seri de timoun, pandansetan la nou gen yon pil moun tou, moun n ap rele kidnapin, kidnapè, n ap rele bandi yo tou. Se, yo, yo a yon sandal nan pye yo, men a yon zam ki vann 15 mil dola ameriken. Ki kote yo jwenn li? Èske se yo k achte l? Mwen menm, menm si m mouri, m ap mouri pou laverite. Èske nou ka lage yon peyi konsa pou moun ap pran moun, se tankou malfini k ap plonje pran poul. W ap mache ou konte jou, tout moun gen pitit, lè pitit ou deyò, n ap gade Cossy David k ap kriye avan y antanke gason, paske l santi l pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò. Leta ayisyen nou pa kapab ankò. A wi. Se tout moun ki pou mete men ansanm pou yo wè pwoblèm peyi a. Ann goumen pou la repiblik. Nan kafou n ye la pa gen mwayen pou n desann pi ba. Nan kafou n ye la pa gen mwayen pou n desann pi ba. Si n desann pi ba mezanmi nou anfondre. Nou pa kapab ankò. Leta ayisyen moute pantalon nou nan tay nou. Pou nou fè yon bagay pou pèp ayisyen. Maten an, mwen leve depi a katrè di maten. E se pa yon kado y ap fè pèp la. Se pa yon kado y ap fè pèp la, pèp la peye taks. Men si pèp la peye taks, si w rive nan yon liy labank lapolis rive fò w ba l pase devan w. Men se paske l prese l gon bagay li pral fè pou pèp la. Men nou pa ka lage konsa san akonpayman. Nou lage de bra balanse, nou pa konn kisa pou nou fè. Mwen menm m konn antre yon kote m al pou yon viktim. Se atè m woule kout zam pase m pran timoun. Gon granmoun 72 an k vyole yon timoun 3 zan wi Bobse. Li pwofite de timoun nan paske papa l mouri nan 12 janvye. L ap pot ti sirèt pou timoun nan, epi l vyole timoun nan, l deranje l ni devan ni dèyè. Se yon blan k pran timoun nan. Ka ki genyen, kote w chita la w pa konnen yo non. Se nou òganizasyon fanm k ap antre nan tout koridò, k ap antre tout kote ki pou vin di men sa n ap sibi, men sa n ap pran. Nou menm se yon bagay ki etone nou pou nou wè kondisyon feminin pa gen mwayen pou l travay. Sa se etonan. Nou menm n ap mande Leta, poukisa ou pa ame e moun yo mete minis yo? Si yo pa kapab chanje yo, mete moun ki ka antre nan geto a k ka travay. Paske nou menm, sa n ap wè, sa nou menm, paske nou menm nou wè yo, nou viv yo. E nou te gen Kofaviv ki t ap batay ansanm avè nou. Yo tèlman bay Kofaviv presyon, yo tèlman menase Kofaviv, li kouri. Ti rès moun, se ti rès la k rete, men gwo potorik fanm ki t ap goumen yo, yo oblije kouri. Mwen menm, mwen m p ap kouri. M ap mande Leta ayisyen ban m sekirite mwen menm pou m travay nan peyi a. Chapo ba madam devan kouraj ou. E kontinye akonpaye. Ban nou fini. Donk se sa pase ki mwa? Se janvye ou di janvye? Wi, se janvye yo pran l. Li fè 3 mwa ap bay san. Ok, donk se pandan moman sa ou ansent lan? Ou pa t ansent avan? Non. Ok. Non, jèm nan te la men li pa t gwosi. Paske nou menm n ap bay medikaman. N ap avanse, n ap avanse, n ap bay medikaman. Ipotèz gwosès la, nou pa t panse a sa. Nou pa panse a sa, men nou n ap batay, n ap fè lavay, n ap fè yon seri de bagay, men gen yon dènye jèm, genlè gen yon vakabon ki pi bagay. Jèm ni an pa tonbe. Pa tonbe. Paske se 13, nou pa konn kiyès nan yo k rete a. Fon Nasyonzini pou popilasyon ap gen pou rele w pwobableman pou kapab akonpanye demwazèl la. Dakò, men mèsi anpil madam. Dakò. Ok, se mwen k pou remèsye nou. Dakò. Wè se entènasyonal la. Se entènasyonal la ki reponn pou akonpaye l. Men nou pa gen la. Men lè l fin akonpaye l la tou, y ap mete sa nan ti rapò wi. Wi. Y ap mete l nan ti rapò.